Bonsoir tout le monde. Je voulais vous remercier pour toutes les marques de sympathie. C'est un coup dur pour ma famille et moi. Il était toujours heureux, il souriait, il riait, il faisait toujours des blagues. Je voulais aussi dire que un de mes plans, c'est de faire une fondation au nom de Mikaben. Je voudrais aussi que tous ces projets continuent parce qu'il avait beaucoup de projets et beaucoup de projets. Je me souviens une fois, on était en Haïti ensemble, chez Mamiline, et il a demandé à la servante d'aller acheter du thym pour lui. Et puis la servante est revenue, et puis elle a dit, pa gen ten. Et puis mon papa a dit, pa gen ten, gad on tenten. Je sais qu'il va nous manquer tous. Et je voulais remercier ma famille et tout le monde qui est ici. Merci d'être venu pour mon papa. Je vous aime. That is one good-looking bunch of people. Thank you all so much for coming. Thank you for all the positive energy. Thank you for all the support and all the prayers. If there's one thing Mika and I believed in is positivity and prayers, and that always helps. So I was supposed to write a speech, tell you about my husband, but I think you guys already have an idea of who he was. I can tell you he was full of joy, full of laughter. I can tell you he was a hard worker. He's a dedicated musician, but you guys already knew that. So I thought I would give you guys a little inside scoop to how we met and we started dating. He really wasn't my type at first. So my cousin Caroline had a birthday party, and he was a, hi, baby. And he was a performer there. And, you know, I don't really get starstruck, so it was whatever. You know, Mikaben, Jay Perry, Eric Virgal, okay, whatever. And at the end of the show, I went and hugged the person who hosted the party, which was Cole Christian. And I went and said bye or whatever, and he was in the middle of